Bonsoir chers téléspectateurs, téléspectateuses. Ou mal pati. Jodi a se premye jou sòti nou nan jounal enkwayab nou gen 5.4 aktyalite. Kote nou pral pale de yon aksidan ki fèt yè aprè midi vè 5 è di maten. Retounen nan kòb ou tande. Yè aprè midi vè 5 è di maten. Nou gen pou nou pale de nouvo pafen an ki fenk vini an. Nou pral pale de loreya nasyonal la depi ouvè bouch li, se lemond ki vibre. Nono gad on sezisman! Pale w de djaz fenomenal la e pale w de mesye nen an. N ap pran yon ti poz e n ap tounen touswit aprè poz la. E se la nou bout nan jounal la e aprè Nou tounen aprè poz la pou devlopman jounal la. Pou n touche premye pwen an, gen yon mesye ki pèdi sa ki pi chè pou li a. Se pa ti rèl nan lari piblik, sa te pase yè, ann tande l nan mikwo laprès. Bonjou, bonswa, chè telespektatè, telespektatèz. Kòman? Jodi a nou nan mikwo, n ap pase sou wout la la epi nou jwenn kèk moun k ap kriye e nou wè yon moun atè a e nou ta renmen konnen kijan pèsonaj la fè atè a. E n ap kesyone kèk moun nan pou n konnen kiyès ladan yo ki fanmi l, petèt nou ta jwenn yon enfòmasyon. Nan mikwo enkwayab. Bonswa. Bonswa. Ok, nou wè gon viktim atè a, nou ta renmen konnen kòman viktim sa fè atè a. Wi, se mwen m ap mache avè l. Mwen n ap sot legliz, tande bagay fè po, lè m gade m wè l atè a, m pa konn sa k pase. Ok, e m wè gon mesye atè a e k ap kriye, m ta renmen konn sa mesye a ye pou li. Papa l! An se papa l, ok. Èske mwen ka sipòte Jezi? Ok, ok, se tout mes condoléances. Ok. E nou pral kesyone mesye sa pou nou konnen. Mesye, se tout nou se kesyone sitwayen sa la, e sitwayen te di nou. Men kòman sa fè mouri atè a la? Mò a mouri pandan m tande, pandan misye ap sot legliz. Epi m tande li pran, li tande yon bri fè baw epi l tou mouri. Epi mò a tou tonbe, mò a mouri. Ok, m swete nou tout mes kòdoleyans mwen. Mes kòdoleyans mwen. E m ap di yon gwo mèsi avèk fanmi an, kòman ki te sipòte m. E nou swete ke leta fè travay li. Ok? Men mò a mouri atè a la e. E zen pi rèd nan la repiblik, nou gen nouvo pafen sa ki fenk vini, kote ke ti mesye sa premye posede l lan. E n ap tande jan pafen an li frajil. Ya, m voye foto a pou ou menn. M konnen nèg eklere yo menm, ou a di m kijan pou m debouche l pou m flite l menn. Ey, jan m wè l la, l pap pa santi bon menn. E pandan, e konnen mwen menm k ap fè manje pou minista yo nan lakou a menn. E pandan m fè dèyè a, lè m gade m wè ti boutèy pafen an byen klere atè a menn. Tout sa m fè pou m debouche l, m pa kapab non menn. Pale m ap pale avè w la a menn, on ras mizè m ap pase ladan l pou m debouche l anba a pap. Talè, m genlè debouche li. M debouche, m debouche. Nou konnen djaz ki pi move nan la repiblik ki se djaz fenomenal la li te al jwe nan lakou sendomeng li te tèlman kraze zòn nan kote anpil bèl moun bèl fòm te prezan nou pral baw kèk imaj de djaz la. No, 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 no. E mesye nen an nap gade la a fè nou konnen sak fè nenl gwo konsa se aprè nesans li manmanl te fin bal nen e manman an te sere nen an li menm li tap gade li te wè kot manmanl serel epi li menm lal pran rès yo lal mete nan vizaj li li wè nenl boom nen an gwo. Boom! E se la nou met yon bout nan jounal la e nap wè yon pwochèn fwa.